Gen moun k ap fè vye bwi kouri sou rezo sosyo yo. Kòmkidire, lapolis ta arete bandi epi moun nan pouvwa a ta rele pou fè lage yo. Gouvènman m ap dirije a p ap janm tolere modèl ajisman sa yo. Si yon sitwayen gen prèv yon bagay konsa ta fèt, fè m konnen non moun nan, m ap fè yon ankèt e m ap trase yon egzanp. M ap repete sa m toujou di a, nou pa nan biznis pwoteje bandi. Plas bandi se nan prizon ou sinon anba tè. Anplis afè ensekite a, peyi nou an riske pran gwo frap akoz lagè ki eklate ann Ewòp ant Larisi ak Ikrèn. Tout moun k ap tande nouvèl konnen sa pral fè, sa kòmanse fè, tout pri monte tèt nèg nan lemonn antye e lakay nou tou. Gaz pral monte, farin pral monte, angrè pral monte e gen posibilite pou pri anpil lòt pwodui monte tou. Lè nou te fè ajisteman nan pri gaz la, baril petwòl la te a 85 dola ameriken. Jodi a, nou tout fè radyo, nou tout gade televizyon, nou wè pri baril la ap kanale monte. Li gentan rive 125 dola. Sa pral ba nou anpil tèt chaje e nou konnen nou p ap ka sipòte yon lòt gwo ogmantasyon. M ap travay avèk manm gouvènman an pou nou wè kijan n ap fè pou nou jere sa. Mwen mande tout minis nan gouvènman an pou yo reflechi sou enpak lagè sa a pral genyen sou ekonomi peyi a epi pwopoze mezi pou nou ta ka pran pou soulaje sa ki pi mal yo. M ap remande Larisi kanpe sou bonbadman li yo sou Ikrèn, respekte endepandans vwazen li an, bay diplomasi a yon chans pou lapè ka retounen. Sa ap pi bon pou tout 2 peyi yo e pou rès monn lan, ikonpri Ayiti.